Doktè Patrick, bonjou, bonswa. Jodi an, se yon plezi pou nou te pase vizite lokal kote ou menm w ap fonksyone o nivo Lestè. Kòm ka kolera enpe patou, prèske, sitou nan depatman Latibonit lan, kòman sa ye o nivo Lestè espesyalman? Donk, bonjou, mesye Stenphil. Donk, nou byen kontan vizit la, nou remèsye w enfiniman. Donk, sa montre ke kesyon kolera a, donk, l ap fè ray de nos jours. E mesaj lan, gras a Dye, li rive jwenn ou. E ou menm ki se je ak zòrèy popilasyon an, deja ou prezan w pase vizite nou, ou wè kijan bagay yo ye. Donk m panse ke mesaj lan jodi an li prale bokou pli lwen pou popilasyon an kapab sansibilize, kapab pran konsyans sou kesyon kolera a, paske kolera se pa yon politik definitivman, ni se pa yon maladi mistik tou. Donk yon fwa ke moun nan gen kolera, se kouri vini lopital, kouri ale nan sant sante ki pi pwòch ou an, dekwa ke pou moun sa a li menm li pa pèdi lavi l, pou ke moun sa a li menm li pa mouri. O nivo Lestè, donk, poko gen ka de mò isi, non? Donk, nòmalman pou o nivo Lestè, fò m di w ke Lestè se yon zòn ki plizoumwen o sant. Sètadi ke lè m di o sant de l'Artibonite an jeneral. E w ap wè nou resevwa de ka enpe patou, e de ka ki soti lòt kote notaman, gen de ka ki soti Boudèt, gen de ka ki soti o nivo de Vila, gen de ka ki soti o nivo de Ganach, Bagdaken, Potno, e gen de ka ki soti o nivo de Gazanj, e gen sèten ka o nivo de Lesè ki kòmanse rive tou. Donk, kisa ki pase? Pami lè ka, pa ka, poko gen moun ki mouri. Nan ka sa yo. W ap wè le pli souvan moun yo konn pran sa two ta. Pa egzanp, w ap wè moun yo menm, lè yo malad yo gen kolera yo, yo pran sa ta. Se swa y al kay bòkò avè l. Bon, sa etone m pou mwen aktyèlman nan An plen venteyinyèm syèk. Tan sa nou ye a. Wi, nou an plen venteyinyèm syèk. Pou ke kolera deja l pa nouvo pou nou menm an Ayiti, pou nou menm notamman nan Latibonit. Donk w ap wè gen de ka, efektivman, e nòmalman moun yo, yo gen kolera, se kay bòkò y ale. E fò souvan, e gen de ka nou aprann ke ki mouri, donk nou rele desè sa yo desè kominotè. Gen de ka nan kominote a ke ou menm, ou kapab verifye, ou kapab pran enfòmasyon sou de moun ki t ap dyare, ki t ap vomi dans un premier temps, e y ale ansanm avèk yo, bon malerezman, sa konn fini mal pou yo. Gen de ka tou ki konn rive lopital la, bon se yo konn rive yo tou mouri tou. Wè. Donk se ankò de desè kominotè. Lè moun nan li menm maladi an pran l, kolera pran l, l ap dyare, l ap vomi. Donk yo pran tan avè l lakay. Ou konn menm rive yo konn di w pa pike li. Epi konn gen lè tou moun nan konn rive tou, yo ou menm ki enfimyè ki sou li, ki medsen ki sou li, ou prèske pa ka respire akoz de beng bòkò a ki sou li a. Donk m panse ke nan sans sa, il faut que nou fè yon efò, nou vilgarize e nou pibliye bagay la, nou sansibilize moun yo, nou fè pase mesaj la. Donk yon moun ki gen kolera aktyèlman, se chimen lopital pou l pran. Paske moun yo le pli souvan y ap pale de poud kolera, y ap pale lè moun nan malad pinga w pike l, y ap pale ke lè moun nan malad pou y al kay bòkò anvan. Tout moun k ap dyare, k ap vomi aktyèlman, se pou yo pran chimen lopital. Donk se sa ki mesaj la. Kèlkeswa moun k ap dyare, k ap vomi, se pran chimen lopital pou ke yo pa pèdi lavi yo. Ok, Doktè Patrick, pou nou koupe kout, kòman relasyon w ye avèk tout pèsonèl ki ap travay otou de ou menm yo? Bon, nòmalman, yon fwa ke. Kolaborasyon an, kòman sa ye? Nan nivo pa nou, nou te kòmanse resevwa de ka apati di 21 oktòb 2022. Donk, sa nou gen plis ke 15 jou aktyèlman la n ap resevwa ka. Donk, yon fwa ke nou te resevwa 2 premye ka yo, gen youn ki te soti komin Grande Dune. Donk, nou te lanse yon apèl bay tout pèsonèl lan. Sètadi ke pèsonèl lan li menm li abitye deja ansanm avèk kesyon kolera e depi yo tande se kolera, donk nòmalman yo konprann ki ijans ki genyen e nou te alète nivo siperyè nou, gen direksyon depatmantal lan tou, donk doktè Savin, donk ki te rapidman le landemen nan samdi ki te gentan fè entèvansyon pa l, epi kote nou te chita efektivman nou te planifye e nou te bay yon repons ki trè trè satisfezant kote n ap swanye moun yo, n ap sove lavi moun yo. Donk pou relasyon oudimwens kolaborasyon nou avèk pèsonèl lan, keseswa pèsonèl anndan lopital la oudimwens pèsonèl nan nivo depatman an, donk se trè byen. Paske kolera se yon bagay, donk se tout moun dwe mete men nan pat la. Ok, ki sansibilizasyon ke nou fè, egzanp, èske dan dè zòn nou mete kèk klò oubyen dlo eksetera, atravè nou menm pou pèmèt ke moun yo lave men yo, eksetera? Ok. Sètadi ke batay la la fèt nan plizyè nivo. Men nou menm nou plis rete nan nivo enstitisyonèl, byen ke nou konnen gen dè ekip ki sur le terrain nan kesyon sansibilizasyon, nan kesyon asenisman, donk ki la. Donk ka fè sansibilizasyon, ka fè asenisman pou moun yo, ka ba yo klowòks, etsetera, etsetera. K ap enfòme yo tou. Men, vwala. Donk, men nan nivo pa nou, nou plis rete nan nivo enstitisyonèl, sètadi ke nan resevwa malad e nou fè sansibilizasyon tou avèk ajan sante nou, kote nou voye mesaj bay moun yo, donk sou maladi an, paske jiskaprezan gen moun, moun nan ap dyare, l ap vomi, li kite l lakay, epi li soti wè moun nan di bon, li gon moun k ap dyare, k ap vomi, li vin chache sewòm oral. Wi, sewòm oral la trè byen, paske depi w gen moun nan k ap dyare, l ap vomi, pandan w ap ba l sewòm oral, se chache wout lopital. Vwala, e si w t ap gen yon dènye mo la pou popilasyon an, pou le peyi, byen pou le pèp, pou la nasyon, otreman di, kisa l t ap ye, doktè? Donk, nòmalman, m ap di yo ke kolera, nòmalman, li pa yon politik. Se pa politik kolera ye. Kolera li menm li bèl e byen egziste. Donk, se pa yon maladi mistik tou. Paske jiskaprezan, an plen 21èm syèk, nou wè moun yo, moun nan malad, yo prale kay bòkò avè l pou kolera. Non, l ap mouri. Donk, mesaj lan, prensip lan, se tout moun k ap dyare, tout moun k ap vomi, pandan nou fè sewòm oral pou li, se pran chimen lopital. Pran chimen lopital, avèk tout moun k ap dyare l ap vomi sou tout wout la. Ba li sewòm oral nòmalman epi pran chimen lopital. Mennen l lopital. Nou menm nou nan nivo Lestè, si moun nan nan zòn anviwonan yo oubyen li Lestè, mennen l lopital Lestè lan, kèlkeswa lè li ye, keseswa lannuit, keseswa lajounen, pa kite l lakay. Vini avè l. Mèsi, Doktè Patrick. Mèsi, Mesye Sainfil. Donk, bon travay.